Si Lesenyè te di ki mele l, si jodi ènmi yo devore w deja, si Lesenyè pa t gen sousi lè l t al chèche w la, li pa t mete yon siveyan pou l ap gade w 24 sou 24, si yo di yo ba w pwazon deja, nan bwè manje, nan manje nan men yo, nan bwè nan men yo, si yo di yo pete fyèl ou deja, men Lesenyè gen yon siveyans 24 sou 24, pandan ou menm w ap dòmi, je l klè. Pandan ou menm ou fatige, li leve kanpe li menm, paske se Dye li ye. Li pa ka fin sove w pou l lage w la. Li pa ka fin sove w pou l livre w nan mitan kafou a. Li sove w, se yon sali jeneral, se yon sali definitif, se yon sali reyèl. Bondye pa ka fin sove w epi pou l kite w nan kafou a. Pa konn kote pou fè, pou ènmi yo vin rankontre w, pou yo vin asayi w. Yon siveyans 24 sou 24. Pandan ou menm w ap kabicha, li menm je l klè. Pandan w pran wout lopital, l ap swiv sa w ap devni. E l pa fè pyès moun konfyans avè w. Jan Bondye sove w la, menm mari w li pa fè konfyans avè w. Menm mesye a k ap dòmi dèyè do w, k ap pase men nan kou w, k ap antre an relasyon avè w la, Bondye pa fè l konfyans. Li ka pa yon ènmi, li ka yon advèsè, li ka konplis, li ka kontribye nan lanmò w. Bondye pa fè pyès moun konfyans avè w. Pou jan Bondye sove w la, li pa kwè nan pyès moun nan ou, nan vi w. Li toujou siveyan, li toujou veyatif. Li veye lè y ap ba w gode dlo a. Li veye lè y ap met manje pou ou a. Li veye lè y ap ranje kabann nan. Li veye lè y ap ba w akolad la. Se yon Dye veyatif. Li veye lè y ap griyen dan avè w. Li konnen gen moun ki griyen dan avè w, se grimas l ap fè w. Men li pa ba w okenn souri sou lèv. Pandan l ap griyen dan an, epi kè l fèmen. Li pa vle moun rankontre l, li pa vle moun rekonèt si se yon ènmi li ye. Li degaje l pou l ba w yon akolad, yon vye akolad makiye, yon vye akolad ki pa sanble anyen, pou yo pa dekouvri se yon advèsè li ye. Se yon advèsè li ye, syèl la deklare, menm si l kamoufle sosyete a, men syèl la deklare li se yon advèsè. Pandan tout moun ap mete yo sou ran vin ba w akolad, le ciel à la surveillance dè diferan akolad. Ou akolad ou pral jwenn ènmi sa si l te kapab, li t ap enjekte yon maladi pandan l ap ba w akolad la. Talè w gon grip, talè grip la la e li mennen w, talè w pwatrinè. Men yon bal p ap pati, syèl la plastifye w. Ou mèt pran akolad nan men Jan, ou mèt pran nan men Jak, ou mèt pran nan men Andre, ou mèt pran nan men Franswaz, ou mèt pran nan men Batèlmi. Pa gen okenn danje paske le ciel à la surveillance. On bal p ap pati. Yo mèt degize, yo mèt plizyè. Wi, paske m vle di w aswè a, gen kèk dosye li releve la compétence de Dieu. E aswè a, si n te la, lè y ap kondwi Danyèl la, m t ap di Danyèl, ou pa bezwen fatige w. Tout bagay gentan an plas nan fòs la, ou mèt ale. Le ciel a résolu que tu fasses la nuit dans la force, pa gen okenn danje. Ou pa bezwen pè la fureur des lions, syèl la gentan regle pwoblèm nan o nivo gòl lyon yo, o nivo gèl lyon yo, o nivo gòj lyon yo, o nivo nwit nan fòs la, ou mèt ale. Ke w pa bezwen sote. Yo mèt kondwi w, ènmi yo ki te voye w nan fòs lyon an, yo mèt ap manje, yo mèt ap manje, manje vyann, kabrit griye. Bondye chanje òd fòs la. Yo menm yo voye w ale pou lyon al devore w, le ciel di w ou mèt ale pou al fè yon nouvèl eksperyans avèk Dye. Ou mèt ale pou al pran yon bacheli degre, ou mèt ale pou al pran yon bak dezyèm pati anndan fòs la. Gen kèk bagay Bondye vle l fèt menm. Se poutèt sa nou mande w lè w ap lapriyè, sispann ba Bondye dikte. Kite Bondye fè sa l vle, jan l vle, lè l vle, si l vle, pou moun li vle. Sispann ba Bondye devwa tou fèt, kite sa, kite l fè sa l vle. Li konn ki kote pou l manyen dosye a. Gen kèk bagay Bondye poko fè l, se pa paske l pa okouran non, men l ap tann ènmi yo sanble. Gen moun ki pa t la k gen pou vini, gon avyon k gen pou ateri. Bondye pa janm anreta non, l ap vin pita, men gon dènye grenn ènmi l ap tann li ateri ak tout valiz. Epi lesyèl an branl. M panse aswè a se premyè sware a ou pa wè. Non monchè dènye sware a papa oblije teke frè pa vre. Wi frèm. E li bèl wi istwa sa li bèl anpil. Gen yon je ladann. Ki je l gen ladann? Mechan gen pou l wè. E yo tout nèt. Ou konnen gen 3 kategori mechan. Gon mechan, li mechan natirèlman, tout moun wè l mechan, paske l te kanpe nan lari a, jan l te fè a, jan l joure a, tout moun wè se yon mechan k pa vle wè. Sa se yon mechan figire, yon mechan pwononse, yon mechan vizib an kèlke sòt. Men gen de lòt mechan ankò, gon mechan makiye. Mechan sa pa ka, ou pa ka sansib pase l. E lè yon pwoblèm, se li ki pou premye kriye. Yo rele l mechan sa mechan makiye oubyen mechan degize. Gon lòt mechan ou p ap janm wè l. L ap travay nan klandestinite. Se men l k ap aji men w p ap janm wè l. Yon mechan k ap travay nan klandestinite. Ou pa janm wè l, ou pa t wè se li ki ba w kout bwa a. Men se li ki sèvo mouvman an. Mechan sa c'est le cerveau du mouvement. L ap travay wi men l anndan. L ap travay menm jan nan restoran, nèg ki fè manje a nou pa janm wè l. Se li k ap voye pwason fri a. Se li k ap voye kabrit griye a. Se li k ap voye legim nan. Men l anndan. Ou pa wè l, men l ap tra. Yo rele l yon mechan kache, yon mechan klandesten. Bon, alò ou menm, nan pami twa mechan sa, pitit, pa manje nan men moun ka sove w menm. Pa mwen, pa manje nan men yo, mwen. Nan manje, bon, e mechan klandesten an, sa k anndan an? Ou pa konn non l, ou pa konn kòman l ap travay, epoutan l ap tra. Sa vle di, gen bagay ki releve de la compétence de. Pa manje nan men moun, e pa anfantin, pitit. Mwen, m pa manje nan men yo, mwen menm. E lè y ap bay lamen tou, menm nan pòch mwen. Bon, pito te bay lamen, mesye. Gen de dosye nan men Bondye pou mete l. Mete l nan men Bondye, paske Bondye konnen yo. Li konnen yo. E gen yon lobo ki gen pou pete, ke w ap sote. Poukisa l ap sote? W ap di, sa k ka di sa, hein? Entèl ki fè sa a? Entèl ki kanpe an piblik k ap denigre m konsa a? M gen yon predikatè ki rive nan yon reyinyon. Misye tèlman denigre m nan reyinyon an. E m reponn li, m di, Sèvitè, ou menm k ap di m tout bagay sa yo, ou pa sonje ou konn manje nan manje m? Ou ta ka anpwazone m. Ou pa t bezwen m lakay mwen non pou m manje nan manje w. Men lè w fin pran manje w a, rès la, ou ta ka fè sa w vle a. Ou menm k ap vekse m sa a. Ou menm ki kanpe an piblik, k ap denigre m, joure m, avili m, sèvitè. Lajan nan pòch mwen pou ou, ou menm? Bon, m pa kwè nan pèsonn ankò. Sa fè m mande w menm k ap tande levanjil la, menm lè kolè w monte w, menm lè Desalin ou monte.